N ap di bonjou ou bonswa, sa depan de lè e moman ou pral tande videyo sa a. E n ap di mèsi paske ou te pèmèt ke nou antre lakay ou avèk Koze Peyi, chanèl nou an ki se Jenès Resan. Avan n ale pi lwen, n ap salye tout fanatik nou genyen ki o Brezil, Chili, Meksik, Lafrans, Etazini e an Ayiti osi, Repiblik Dominikèn. Nou konnen moman sa yo la se moman ki difisil, ki vrèman vre peyi nou ap pase yon moman ki trè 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 difisil. Men nou menm, nou la, nou kenbe la. Jodi a, nou pral pale w de moun ki kite peyi a. Aktyèlman nou kapab di ki pa bezwen peyi a ankò. Men nou menm lajenès, nou bezwen peyi a. Nou menm lajenès, nou bezwen pou peyi nou menm jan avèk tout lòt peyi. N ap vin avèk yon non la, ke tout moun konnen. Nou gen Dimitri Vorbe. Kot Dimitri Vorbe? Li kite peyi a. Ou konprann? Yo met manda dèyè li, li kite peyi a. Lè peyi a bon, l ap retounen. Se pa vre? Nou gen Reginald Boulos. Li fè kisa? Li kite peyi a. Nou gen dot, nou gen ansyen majistra Pòtoprens. Li kite peyi a, li rantre an Repiblik Dominikèn, kisa l mande? Azil politik. Sa vle di ke peyi a pa bon, yo fin kraze peyi a. Peyi a vin pa itil anyen ankò. Y ale yo lage l. Alò na chonje mesye, tout richès nou yo se nan peyi a nou fè l. Tout bagay ou wè n ap fè la kounye a la, lanati gen pou l leve kont nou. Paske nou gon jenès. Nou gon jenès la k ap swiv tout sa k ap pase. Menm lè yo leve kite peyi a, se nou menm ki lakoz. Yo pa kite peyi a pou menm koz avè w. Jenès la bezwen sekirite. Ou mete peyi a nan ensekirite, yo leve yo kite peyi a. Men mezanmi, ba peyi a yon chans. Ba peyi a yon chans. Lòt pwen nou gen pou nou pale avèk PM nan. Nou pran peyi, nou leve nou pran, nou tiye prezidan. Lè nou fin tiye prezidan, nou lage yon peyi nan men Ariel Henry ki pa konn si ni anwo ni anba. Alò l pran peyi a la fè sa l vle. Si Ariel Henry se yon nèg ki te ale nan eleksyon, li te vann popilasyon an lide li, li te genyen tout sa l pwojè l te genyen pou Ayiti. M panse l t ap fè yon bagay. Men atansyon, premye minis pa al nan eleksyon. Moun ki te al nan eleksyon an, se te yon prezidan. Kote li? Yo tiye l pou kisa? M pa konnen. Pou peyi? M pa konnen. Ok. Pwoblèm ensekirite, Ariel Henry la l pa di w anyen. Moun ap mouri agoch adwat nan yon peyi. Tout moun pè vini an Ayiti. Menm yon ekip foutbòl pè vini an Ayiti. Seleksyon ap jwe l pa ka jwe an Ayiti. Mezanmi, pwoblèm nou anpil lajenès. Pwoblèm nou anpil, pwoblèm nou grav, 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 grav lajenès. An nou mete men ansanm. Mezanmi pataje videyo a. Pataje videyo a. Se sa nou bezwen pou lajenès la konnen ke yo egziste. Pou lajenès la konnen peyi a se pou yo li ye. Nen tout nèg ou wè k leve ki kite peyi a, y al nan lòt peyi, y al mande azil politik, se paske peyi a pa pou yo, yo pa ayisyen. Men nou menm ki se ayisyen, peyi a se pa nou l ye. Nou pa ka leve pati n al lòt kote n al mande azil politik, pou ki rezon? Hein? Pou ki rezon pou n al mande azil politik nan lòt peyi? Tandike nou gen peyi pa nou. Hein? Nou gen yon peyi ki la, k ap soufri anba men Yon pakèt mechan. Yon pakèt moun k ap fè peyi a mal. Malerezman nou menm, nou fèmen bouch nou. Nou fè silans. Epi n ap gade tout sa k ap pase. Moun ki sou rezo sosyo yo, an nou met men ansanm, an nou met tèt ansanm. Pou nou fè yon bagay tou, pou nou di yon bagay. Se pa pou bagay pou n ap di sou izo, sou 400 mawozo, non. Nèg sa yo chita y ap kidnape moun, kidnape moun, kidnape moun, se vre, men n ap viv li. An nou panse pou pi devan, an nou mete yon lòt panse nan tèt lajenès la. An nou avanse avèk lajenès la pou sa, pou tout bagay fini. Pou nou ka wè si nou ka mete peyi a sou ray devlopman. Èske w te konnen Gantye yo pral fè yon zòn franch la? Ou pa t konnen non. Ou p ap tande yo nan lòt medya. Men nou menm nou pa medya, nou menm nou se pa nou pale de koze peyi, nou se jèn resan, n ap pale avèk jèn nan. E zòn franch sa, se zòn franch sa m kwè anpil jèn pral jwenn travay. Men pandan se tan anpil jèn pral jwenn travay la, men fòk nou pa leve kite peyi a pou n pati. Fò n pa kite peyi a jis pou Ariel Henry kraze l jan l ap kraze l la la. Bon, Ariel Henry dirèkteman, li patisipe nan kraze peyi a. Men vrèman nèg ki kraze peyi a, se nèg opozisyon ki kraze peyi a eta sa. Nou menm lajenès nou pap dakò avèk bagay sa. Nou pa dakò avè l. Paske nou pa vle pati kite peyi a menm jan avèk Youri Chevry. Nou pa vle kite peyi a menm jan avèk Reginald Boulos. Nou pa vle paske nou pa fè gwo zak malonèt pou nou leve kite peyi a. Paske peyi a se pa nou li ye, nou se Ayisyen. Tout kote nou pase, nou pa ka janm di nou pa Ayisyen. Alò lajenès, mwen di nou, ann pran men nou. Pataje videyo a, silvouplè. Bay like. E kite yon ti kòmantè, nou toujou di sa. Kite yon ti kòmantè. M salye w John. M salye w Master. E Woody m salye w. Ann pataje videyo a. Nou menm nou pa fè videyo nou anpil, nou pa lage anpil minit, men nou pale, nou pale koze peyi. Ke kisa nou gen bezwen. E tout tan n ap vin gen plis moun k ap swiv nou, n ap pran anpil minit, n ap pran plis minit pou nou pale avèk lajenès la. Men pou le moman kounye a, nou pa ka al pi lwen avèk lajenès la ke sa. Lajenès la bezwen yon lòt peyi. Nou bezwen, lajenès la bezwen dlo, bezwen sekirite, bezwen kouran. Kou moun nan pran, nou nan lari, nou n ap fè yon manifestasyon, n ap mande dlo, kouran, yo kouri dèyè nou. Men fòk nou wè, fòk nou gon lòt peyi. Fòk nou gon lòt konstitisyon pou peyi nou avanse. Pou nou pa leve al Repiblik Dominikèn, pou nou pa leve al Chili, Brezil. Pou nou al pase mizè, al pran imilyasyon. Repiblik Dominikèn, lè moun nèg la fè yon zak Ayiti, lè nèg la fè yon zak Ayiti, li vin nan Repiblik Dominikèn, li mande azil politik, yo ba li l yon fwa. Sa pa rele zanmi. Etazini ap plede pran moun, voye, voye, ap pran imigran, voye, voye ba nou moun ilegal, voye ba nou, voye, voye an Ayiti, voye an Ayiti, depòte moun, depòte moun. Èske sa rele zanmi? Non. Paske yo deja konnen ki jan de peyi nou gen, yo konn peyi a mal deja. Peyi a nan twòp pwoblèm, kounye a l pa ka resevwa moun ankò. Alò lajenès, m p ap rive pi lwen avèk videyo a. Si nou ta wè m jodi a, m antre tèlman fon nan politik la, se pa fòt mwen, paske lajenès la pa kapab ankò. Sa nou bezwen an, depi nou jwenn li, n ap poze. Lajenès la, sa kisa lajenès la bezwen? Wout, kouran, dlo, peyi l stab. Men toutan peyi a pa stab, lajenès la p ap janm stab. Men avèk tout rezon sa yo, ke lajenès la vle avanse avèk peyi l. Lajenès la pa wè de ale nan lòt peyi. Lajenès la vle pran peyi a pou l kontinye avèk peyi a nan men tout sa, nan men nèg yo. Jan de granmoun sa yo an nou voye yon bò pou nou avanse. Jan de moun sa k ap kraze peyi a, yo pa, yo, lè yo fin mouri kounye a, nan kisa y ap lage peyi a? Se te tout sa m te pot pou nou jodi a. Mwen di nou mèsi paske nou te koute mwen. Mèsi paske nou pral pataje videyo a. Mèsi paske si w fèk dekouvri chanèl la tou, ou ka abòne pou nou avanse avèk travay la. Travay la fò, li anpil. Men se depi nou mete men ansanm, n ap avanse vè lavan, n ap fè yon bon travay pou lajenès la. Mwen di nou babay, n ap wè pou yon pwochèn videyo. Mèsi.